Ki prezan maten an isi ansanm avèk nou. Espas lan se CEFOSEP, le Centre de Formation des Secouristes et Paramédics d'Haïti. Yon sant de fòmasyon ki nan domèn urgence médicale, domèn medikal d'une manière générale. Se plis k'on plezi pou nou prezante maten an anfas laprès nan sa ki gen rapò avèk dezyèm kòlèt de san ke nou gen pou nou reyalize vandredi k ap 15 desanm k ap vini la. De konsè avèk Renaxan. Renaxan depi fevriye 2023, Cefosef te siyen yon pwotokòl dakò pou nou kapab fonksyone ansanm. Nan kontèks sa, vandredi k ap 15 desanm, nou mete tèt nou ansanm pou dezyèm kolèt de san nou pou ane a, paske nou genyen yon slogan Former pour secourir e an menm tan nan ijans medikal, nou toujou ap pale yon senp jès kapab sove lavi. Nou konprann ke yon senp jès kapab sove lavi, non pa sèlman avèk yon entèvansyon medikal, non pa sèlman avèk yon entèvansyon emostaz, lè n pale de emostaz, yon moun k ap pèd anpil san pou n kapab ede l rete san. Yon senp jès kapab sove lavi, non pa sèlman avèk yon entèvansyon kòm respirasyon atifisyèl, masaj kadyak, men nou teni kont tou gen anpil moun k ap mouri oudimwens k ap pase de lavi otrepa, se paske lè yo an sitiyasyon difisil yo pa jwenn yon pochèt san. Nan kontèks sa a, nou konnen ke trè byen kisa sa reprezante lè ke ou enfize yon moun ki an difikilte swa nan yon sal operasyon, swa nan yon sal dakouchman, yon moun k ap fè sezaryèn pa egzanp, ki toujou bezwen san. Ann di an ka daksidan, yon moun ki frape pa yon emoraji ekstèn grav, sa vle di yon moun k ap pèd anpil san, li bezwen san pou l kapab ret an vi. Nan kontèks sa, nou mete tèt nou ansanm, de konsè avèk administrasyon e kò etidyantin nan, tout etidyan e Renaxan, pou nou kapab maksimòm ofri 100 a 200 pochèt de san vandredi 15 k ap vini la. Nou konnen trè byen ke se pa non pa sèlman mwen menm k ap entèveni antanke responsab sant sa a, ki se doktè Rocco Venus Bertrand, nou gen responsab Renaxan yo ki prezan, administratè lan e responsab oubyen reprezantan kò etidyantin nan. Kite mwen lèse laplas avèk mesye Roberto ki se responsab oubyen reprezantan Renaxan k ap plase mo li konvenableman. Mèsi bokou. Se pou maten an nou prezan nan objektif pou ke nou lanse, pou ke nou lanse yon alam, pou ke nou deklanche yon alam pou vandredi ki ap 15 desanm nan kòlèk de san ke nou ap òganize avèk CEFOSEP ki se Sant de Fòmasyon des Sekouris et Paramédics d'Haïti nan tèt kole avèk Rezo Nasyonal dè Gwoup Sangen de Rezus Negatif, Ti Renaxan. E avèk nou se Roberto Lentini Germinal ki se responsab a lòganizasyon dè kòlèk de san pou Renaxan. E li enpòtan pou tout moun o sen de sosyete sa pran pa avèk gran kòlèk de san ki ap òganize vandredi k ap 15 an e kòmanse fè de bay san yon angajman sitwayen. Yon angajman sitwayen paske pou kesyon san, pèsonn moun pa epanye. Nou tout ap nan sitiyasyon kote n ap gen bezwen san, ou nou tout ka nan sitiyasyon kote nou gen bezwen san. Si se pa nou, se kapab de pwòch nou. E lè nou gen bezwen san, gen yon sèl kote nou kapab jwenn san. Se sèlman nan kò imen. Pa gen yon famasi, pa gen yon laboratwa ki disponib pou moun pase achte san ou ankò fabrike san. Se nan optik sa, nou prezan maten an pou nou fè yon envitasyon de fason jeneral avèk popilasyon an. E n ap pwofite mande konfrè jounalis yo pou ke yo menm tou yo angaje yo nan batay lan pandan Renagsa pwofite remèsye yo e salye prezans yo ankò yon lòt fwa paske de 2017 ak jodi an, Renagsa sa ke li ye jodi an se gras avèk laprès. Se laprès ki toujou kore aktivite nou yo, ki toujou patisipe ladan yo, ki toujou fè moun konnen yo. Chak fwa envitasyon fèt, yo toujou reponn prezan. E nan menm sans sa, n ap envite konfrè jounalis yo pou ke yo kontinye angaje yo nan batay la nan yon lòt echèl. Andeyò de fè sansibilizasyon, reponn prezan ak aktivite yo, men patisipe nan kòlèk de san yo tou. Menm jan, n ap envite popilasyon patisipe nan kòlèk de san ke n ap òganize yo. Paske kòlèk de san n ap òganize Renaxan e Sefozèf yo, se o pwofi de sosyete an. Se pou byennèt sosyete an. Se koudmen n ap bay nan domèn sila lè nou rann nou kont de kantite bezwen ki genyen. E selon dènye rapò yo ki soti nan CNDS lan, se anviwon 70 000 a 80 000 pochèt de san pa ane demand yo yo ye. Sepandan, nou poko janm rive reponn ak 50 pousan de demand sa. Donk, si nou aksepte nou nan yon popilasyon, selon rapò demografik yo ki anviwon 12 milyon abitan kote nou gen anviwon 67 pousan ladan yo ki se jèn, si nou angaje n nan batay sila, 80 000 pochèt san pa ane, se yon mens afè. Pou yon moun bay san, ou bezwen, premyèman se moun. Dezyèmman ou bezwen gen volonte. E twazyèmman ou bezwen se yon moun an sante. Donk, bay san, se devwa mwen menm, se devwa ou menm, e se devwa nou tout kòm sitwayen. Fondatè Sant de Formation des Secouristes et Paramédics d'Haïti. E jodi a, Cefoseph lanse l nan batay e pou genyen plis de san ki rive posib pou kapab sove plis de vi. E depi kèlke tan, de konsè avèk Donatsan, nou lanse nou nan objektif sa pou nou kapab sansibilize e plis de moun posib pou kapab e sove lavi. Nou konnen lè yon moun bay yon pochèt de san, se yon jès dimanis. Se non sèlman yon jès dimanis e se yon jès lanmou. Donk se nan sans sa, depi kèlke tan, Cefoseph ansanm avèk Renatsan, nou lanse nou nan konba sa e ki se kolekte san afen ke nou genyen plis de san ki posib. Donk nou konnen jan sitiyasyon peyi a ye, kote nou genyen anpil moun ki rive ap pèdi lavi yo sou kabann lopital e nan sal doperasyon paske yo pa genyen san e nou konnen jan sa prezante pwoblèm pou difikilte pou fanmi yo, pou yo kapab nan monte desann, pou yo kapab jwenn san pou sove lavi yon pwòch kèlkonk. Donk se nan sans sa, Cefoseph lanse l nan konba sa e se sa k fè vandredi k ap 15 desanm k ap vini la, n ap gen yon gran kòlèk de san k ap fèt bò isit la nan lokal nou pou nou kapab pote sipò nou avèk fenomèn sa k ap wonje sosyete nou an. Mèsi. Non pa mwen se Pierre Kevitia. Jodi a se yon fyète pou nou, nou menm les Cefosephiens, les Cephosephiennes, pou nou kapab remèsye Renatsan ki se Rezo Nasyonal dè Gwoup Sangen de Rezus Negatif, ki dakò ofri nou yon lòt opòtinite pou nou kapab patisipe nan sa ki rele don de collecte de sang. Puiske nou menm ki nan domèn paramedikal, nou konnen kisa sa vle di lè yon moun kouche sou kabann lopital ki bezwen vi. E puiske nou konnen ke yon grenn pochèt de san sifi pou sove yon vi, se sa k fè nou menm etidyan ki nan Cefoseph, les Cephosephiens et les Cephosephiennes, nou dakò mobilize ansanm avèk Renatsan pou nou pote patisipasyon pa nou, pou nou kapab kontinye fè jès sila, pou nou kapab kontinye sove lavi frè, zanmi, parèy nou yo. Mèsi.